Epi bonjou, bonswa lemond. Mwen swete tout moun byenvini nan ti videyo sa. Jodi a, pa bliye ou sou kou ki enpòtan pou ou an ki se YouTube de A a Z. Ok, nou pral montre w kòman ou kapab upload yon videyo sou YouTube san ke ou pa ouvri aplikasyon YouTube la. Pafwa, ou konn nan galri telefòn ou, oubyen ou konn nan File Manager telefòn ou ap gade yon videyo. Epi videyo a se youn nan videyo ke ou te prepare men ou pa t gen tan pou te mete l sou YouTube. Kounye a ou vle tou mete videyo sa sou YouTube. Lè ou pa konn deskripsyon videyo a byen, distans pou gentan monte sou aplikasyon YouTube pou ouvè l, pou al chèche videyo pase pase, w ap fè kòlè, ebyen li disponib pandan w ap gad videyo a pou tou mete l sou YouTube san w pa ouvri aplikasyon YouTube la. Nou pral montre w kòman ou kapab fè sa. Si w fèk vin sou chanèl sa, pa bliye abòne epi like videyo sa, pataje l menm jan de nou pou l ka ede yon lòt. Pa egzanp, mwen ouvè File Manager. Mwen gen yon videyo ke m fin travay avèk KineMaster. M klike sou li. M fè yon bèl klik, m kite menm. Epi li ban m 3 pwen sa ki siyifi share oubyen pataje an fransè. Epi yo tou montre m aplikasyon YouTube lan la. M klike sou aplikasyon YouTube lan. Li pral tou ouvri aplikasyon YouTube lan. Epi l ap tou fè upload lan, miz an liy lan. Ok. Kounye a la, sa se espas pou tit videyo a, title. Epi sa se espas pou deskripsyon videyo a, add descriptions. Ok. Toujou sonje pou nou mete yo unlisted oubyen private. Mete yo unlisted olye de private. Unlisted lan, n ap gen anpil aksè kounye a la pou nou mete deskripsyon an sou yon lòt aparèy oubyen pou nou mete deskripsyon aprè. Sela ve di ke lè li unlisted lan, li p ap nan lis videyo ki pibliye yo, l ap aleka. Men si yon moun jwenn link lan, l ap ka gade l lè videyo a unlisted. Men lè videyo a private, moun nan p ap ka gade l menm. Sa se espas kounye a la, audience ou pou di ke m pèmèt timoun ka wè l. La ou di no, it's not made for kids. Sa vle di timoun p ap ka wè l. Si ou di timoun ka wè l, y ap retire kòmantè an. Si toutfwa timoun p ap ka wè l. Ok, lè ou mete locations la, se kote videyo a prepare. Playlist, sa se si w ap ajoute l nan playlist. Mwen gen YouTube de A a Z. Kòm videyo sa fè pati playlist YouTube de A a Z lan, mwen mete l YouTube de A a Z. Ok. Kounye a la, mwen fè upload. Lè m fin fè upload, kounye a la, videyo m nan, l ap upload la. Kounye a, si m monte sou yon lòt aparèy, m ap jwenn videyo sa kareman. Si m monte sou entèfas grafik YouTube app lan, ki se YT Studio, kote ki se yon aplikasyon ki ba w pèmisyon pou mete deskripsyon, pou ajoute tag, pou ajoute yon pakèt bagay nan videyo a. Ok, se la nou te rive a videyo a, nou pa pral pi lwen. Si ou poko abòne chanèl sa, ou fèk vin sou li, pa bliye tou fè sa, epi like videyo a, pataje l menm jan li do pou l ka ede yon lòt. Mèsi, babay, tchaw tchaw, yon lòt fwa nan lòt videyo, n ap rankontre, n ap pale plis. Ou te gen avèk ou Mèt Bato.